Bonswa tout zanmi Diana Prod 509 yo vin tande zen vin pran zen vin pran zen m renmen nou anpil. Fache, m pa konn poukisa, paske m te bat bravo pou show l la, men misye di mwen di l se yon challenge ki fè l bat bravo. Se yon nèg fache pou sa monchè. Ou wè se yon nèg ki gen lòt pwoblèm. M bat bravo pou ou men m di w se paske yo challenge ou ke w te deplwaye pou bay nivo show sa. Donk, lè m di Lionel Messi, se paske Cristiano Ronaldo bay 2 gòl nan lòt match la ki fè Messi fè yon gwo match konsa. Donk m pale Messi mal pou sa? Ah mesye, monchè, nou wè m pral vin reponn yon bagay konsa? Paske m bat bravo pou yon nèg, mwen di misye challenge lan fè misye pèfòm, challenge lan fè misye montre nivo l, challenge lan fè misye montre jan l fò, epi misye fache pou sa. Misye son timoun menn. M pa ka, m pa pral reponn bagay konsa. M son nèg ki entelijan, m t al lekòl. Son lòt bagay k ap regle, m p ap antre ladann. M gen anpil sajès. Antouka, ankò yon fwa, misye te fon gwo bagay, m te bat bravo pou li, misye te fon bèl bagay, men se paske yo t anmède misye anpil ki fè misye te dwe mete nivo ke l te dwe mete a pou l rive kote l ye a. Gwo nivo. Men pa gen anyen ki pa di anyen de mal, premyèman. Dezyèmman, Mwen te pale, mwen te di ke m p ap pale nan dosye Rockfam nan paske rapè se moun ki frekan, talè a vin joure m. Efektivman, m pa pale de li, yo vin joure m kanmenm. Donk, tout sa m te di yo te vre. Donk, de toutes les façons, se peu de chose. Number four. M p ap reponn, m pa pral fè menm jan avè l, m deside chanje. M p ap reponn moun k ap eseye pwovoke m, ni se pwobableman sa k ap fèt menm. Ou imajine w, mwen menm ki te sou yon ban lekòl, pou m di de bagay sa epi yon nèg fache, kounye a l vin joure m sou lòt bagay ki pa menm gen rapò avèk bagay la. Li vin joure m sou yon seri de lòt bagay ki pa fè okenn sans, kòmsi m ta di w de lòt bagay. Ou panse m pral pataje live la wi mesye, pataje live la. Ou panse m pral reponn pou fè kisa? Ah. M pa yon rapè, m pa nan rap, m pa nan trap. Sèl bagay, misye fon erè. M fè plis ke 15 an m sipòte rap kreyòl an Ayiti. M sipòte Barikad pandan 15 an, m sipòte Rockfam pandan trè lontan tou. E m sipòte Barikad menm plis. Men, m toujou eseye pa antre nan divizyon sa, okontrè, m toujou ede lè de, m toujou fè patisyon pa m nan rap kreyòl la. Menm jan m fè l nan konpa, m fè l nan anpil lòt bagay. Donk gen lòt bagay k ap regle, mwen menm, sa pa enterese mwen. Bon, se pa grav, se manadjè Barikad ki toujou vin wè m lè l bezwen sponsò. Se a manadjè a m toujou di l, se pa avèk misye pèsonèlman. Donk lè misye di sa l ap di yo ke l pa bezwen, l pa bezwen anyen, monchè, bon, brèf. De tout lè fason, se yon lòt bagay ki t ap regle. E se pa grav. Mwen menm mwen fokis. Nou wè? M fokis. Mezanmi na dim sa n panse nan kòmantè pa bliye abòne like epi pataje.